Wi, frè Wilner, kesyon e la lwa de Dye, e nou kapab di, ebyen se baz gouvènman Letènèl dèzame a. E se pou rezon sa, pa bliye, Lisifè, kant li pral revòlte kontre prensip sila yo, ebyen se sa k fè ke Letènèl pral ranvèse e Lisifè. Ebyen, men pa bliye, frè Wilner, yon mond ki ranpli de krim, yon mond ki ranpli de mechanste, ebyen nou wè se monè kourant. E kòman nou ta ka konprann pou yon Bondye si eman, si konpatisan, ebyen pou l ta kreye lèzimen, pou l ta mete nan mond sa a, epi san ke li pa ta mete de prensip pou di mwen menm ansanm avèk ou, men ki kote nou kapab rive, men ki kote nou pa kapab rive. E nou t ap konsidere Bondye sa a se yon Bondye ki pa renmen lèzimen tout bon vre, frè Wilner. Ebyen, nou te kapab di an dotre tèm, lwa Bondye yo, yo ekstrèmman enpòtan dan lavi imèn e yo endispansab, depi se yon imen ou ye, ebyen, ou dwe pou kapab obsève la lwa de Dye. Dakò. Alò, pwoblèm ke anpil moun toujou genyen, moun yo toujou gen anpil pwoblèm, le fè ke nou konnen dan la Bib egziste plizyè tip de lwa, gen anpil lwa dan la Bib, e gen anpil moun ki toujou gen pwoblèm sa, yo pa konnen ki lwa ki aboli a, paske yo toujou ap di la lwa aboli, nou pa dwe obsève la lwa ankò. Men nou ta renmen pou nou pote yon eklèsisman pou piblik lan, pou ke yo kapab diferansye Ebyen, ki lwa ki aboli e ki lwa ki an vigè ke yo dwe obsève jiska no jou? Paske moun yo di yo pa sou lalwa, yo pa sou lalwa, se sou lagras ke yo ye, yo kapab fè tout sa ke yo vle, tout sa ke yo vle. E nou konnen si gen lalwa e lagras, nou kapab di se de bagay ki mache ansanm. Si gen gras, ebyen fòk gen lwa, pa vre? Pou yo fè w gras, Frè Wilner pale, m pa tande frè Wilner. Ah ok, frè, wi m wè l kanpe, m pa tande l non. Wi, mwen wè l kanpe, mwen pa tande l. Ok. Ta sanble gen kèk ti. Entènèt, nou konnen teknoloji a kòman sa ye, teknoloji a sa ap bay pwoblèm. N ap pwofite salye Babara ki se Robens Joseph, byenveni Robens, e n ap salye egalman Nocheline. Alò Nocheline te deja anba live la, nou swete nou byenveni. Wi, nou pa konnen kiyès k ap entèveni avan, si se frè Samuel oubyen frè Charles. Ebyen, e si frè Samuel pèmèt mwen. Ou mèt pale frè Charles. Ok. E sètènman, e mansyon ke ou fè yo, e frè nou frè Wilner, yo ekstèmman enpòtan, paske pa bliye, gen yon lòt antite nan je a, ke mwen menm ansanm avèk ou nou pa ka wè, e antite sa ki pa lòt ki se Satan le dyab. Se li menm, paske pa bliye, li te echwe anwo nan syèl la, men li ale oprè de gran paran nou yo, Adan e Èv, li vini, li pèmèt yo tonbe nan dezobeyisans lan. E se sa k fè ke jiskaske Jezi retounen, ebyen objektif li, manda ke l genyen an, se pou fè lèzimen viv dan la dezobeyisans. Li pa gen lòt objektif. Men, nou pral wè gen anpil moun an reyalite ki pral di ke lalwa aboli. Men yo pral pran, e, alò, sèten tèks ke apot la, apot Pòl, kote ke li pral pale, kant apot la pral di ke e, moun k ap obsève lalwa, yo anba e, malediksyon. Èske apot la pa fè deklarasyon an? Wi, li fè l. Men èske lwa sa ke apot Pòl ap pale a, èske se lalwa moral? Èske se lalwa de la libète? Èske se lwa ke Bondye te ekri avèk pwòp men l lan sur deux tables de pierre, se de lwa sa ke Pòl ap pale? Ditou pa. Ok? Se sa k fè nou pral wè san lwa pa ka genyen lagras, e san gras la pa gen sali. E san bagay sila yo, nou te kapab di lwa avèk gras la frè Wilner, li endisosyab, yonn pa ka separe de lòt. Se tankou, se tankou m kapab di frè Charles, se tankou m kapab di se yon kafe ke gen, ou vide yon ti lèt ladan l, ou pa kapab retire lèt la vre. Egzakteman, trè byen. Trè byen. Se sa. Men, nou pa gen yon bagay, nou pa vle twòp antisipe nan sijè a, e si frè Samuel vle di kèlke choz, alò, n ap bay di kèlke choz, men nou pral antre pwofon, nou pral antre pwofon, nou vle pli pratik nan sijè a aprè midi a, pou zanmi nou yo kapab bèl e byen konprann sijè a, e byen kan Pol pral di lalwa aboli, pou yo kapab konnen egzakteman ki lwa ki aboli a. Mèsi frè Charles. E donk nou felisite chak moun ki sou live sa. E nou kwè ke se yon privilèj pou ke nou kapab pale de sila ki viv de tout etènite, sila ki kreye nou, e de sila ki aple ke nou tout nou kapab sove. E youn nan bagay pou nou kapab a di, Premyèman, piske n ap pale sijè a se lalwa e lagras. Lalwa, ki sa li ye? Lalwa se yon ansanm de règ, se yon ansanm de prensip ki etabli pou yon kominote oubyen pou yon sosyete byen detèmine. Jodi a, lalwa brezilyèn, li diferan de lalwa de lalwa dèzetazini, li diferan de lalwa ayisyèn, e piske yo chak se yon kominote de pèp, yo chak yo gen, yo chak yo gen yon lwa, yo gen yon ansanm de prensip ki etabli, e se sa k fè ke chak peyi l genyen yon konstitisyon. Etan done ke e chak reyalite peyi yo, yo diferan de lòt, youn de lòt, donk yo chak y ap viv nan yon kontèks e espasyal ki byen detèmine, chak kontèks ki byen detèmine. Donk gen yon ansanm de règ, gen yon ansanm de prensip ki etabli pou chak peyi ki rele konstitisyon e se li menm ki konsidere kòm etan la lwa mère d'une nation. Men mentenan, menm jan frè Charles te di l, si chak peyi gen yon konstitisyon, chak peyi gen yon pèp, e yo gen yo gen yon ansanm de règ ki enstitiye l, e an depi de kolektivite ke yo genyen sou kontwòl yo a, donk Jezi Kris ki genyen linivè sou sou kontwòl li, donk linivè li reji pa dè lwa, linivè li reji pa dè zòd, e padesi tou, linivè li gen yon konstitisyon ki se la constitution de Dieu, d'où la loi de Dieu, la loi, la, la loi de l'univers. Jodi a nou tout k ap viv, kèlkeswa sèk ke l te ye, kèlkeswa kominote ke l te ye, kèlkeswa gwoup WhatsApp ke w te apateni a li menm, kèlkeswa gwoup Messenger ke w te apateni a li menm, kèlkeswa kominote rezo sosyal ou te rantre ladan l, li ba w yon ansanm de lwa, li ba w yon ansanm de prensip, yon ansanm de règ pou w respekte. Donk se pou w wè ke lalwa li patou. Menm, menm dan le, menm, menm nan jeng lan genyen lalwa. Sètadi nan jeng lan gen yon lwa pou konnen ke se lyon an ki pi fò. E m pa konn kisa k pase, m wè frè, frè Chala. Wè, frè Chala ale. M pa konn sa k pase. M pa konnen sa k pase. Donk nan jeng lan, gen yon lwa, se la lwa du plus fort. Donk pou reziste nan jeng lan fòk gen yon lwa. E il est de toute évidence maintenant, linivè pa te ka rete san lwa, e se youn nan rezon ki fè ke otè a li di l, Dieu ne joue pas aux dés avec l'univers, paske les atomes les plus petites, yo kowabite avèk les molécules les plus grandes. Donk se pou di ke linivè li gen lwa, linivè li gen yon prensip, e kiyès ki a la baz de lwa sa, kiyès a la baz de prensip sa, se sila ki kreye l la, ki se Letènèl dèzame. Donk, Letènèl pa te ka kreye nou kòm moun k ap viv sou latè, pou l kreye nou kòm bèt yo mete kòd nan, bèt, bèt san kòd nan kou. Non, Letènèl, li kreye nou, li. Bon retou, frè Charles. Nou kontan jwenn frè Charles. Li etabli yon ansanm de règ, li etabli yon ansanm de prensip pou l'homme sur la terre. Voilà pourquoi, dès la Genèse, dès le commencement, et dans le ciel, menm jan frè Charles li te, li te kòmanse abòde l, dans le ciel, gen yon lwa, linivè genyen yon lwa, donk autour de l'univers, dans l'univers de Dieu, gen yon ansanm de règ, gen yon ansanm de prensip pou tout èt, kit ou te vivan, kit ou te inanime, gen lwa, gen prensip pou ou menm. Donk lalwa se yon ansanm de règ, se yon ansanm de prensip ki egziste pou kèlkeswa moun, pou kèlkeswa sa w te ye, depi w fè pati di kòsmòs, fè pati de linivè, donk ou fè pati de Dye. E, frè Samuel, nou remèsye w e pou gwo etalaj sa ke w fè a, men alò byen ke la jodi an, si n ap pale de la lwa e la gras, e jan ke nou deja di l lan, moun yo, yo confuse e konsènan de lwa ki pa egziste ankò. Alò nou ta renmen ke nou fè etalaj, yon ti etalaj konsènan lwa ki an vigè e lwa ki pa egziste ankò. Paske moun yo, yo confuse, yo pa konnen ki lwa ki pa an vigè a, paske yo toujou di yo pa sou lalwa, yo kapab fè sa yo vle. Konprann? Objektif live lan aprè midi a, se pote eklèsisman pou tout moun ki kab di lalwa aboli, men ki pa konnen ki lwa, nou vle ke yo gen yon limyè sou lwa ki aboli e ki lwa ki an vigè pou ke yo kapab obsève, ebyen, jiska prezan. E m pa konnen si frè Charles ap pèmèt mwen. Eskize, n ap salye Loudline Etienne, byenveni Loudline Etienne anba live la. E apremidi an n ap pale de la lwa e la gras. Ou kapab toujou rete anba live la pou ke ou kapab poze kesyon si an ka ou gen kesyon. M pa konnen si frè Charles kontinye. Frè Charles nou pa tande w non frè Charles. Nou pa tande w, nou pa tande w. Frè Charles nou pa tande w non. Nou pa tande w. Frè Charles la ki. Frè Charles nou pa tande w, mete yon kas. Èske w tande m la? Alo, frè Charles? Ou tande m la? Sa. Èske w tande l, frè Samuel? Wi, wi, sa va. Wi, mwen tande. Sa va. Ok, mèsi. Yeah. E nou pral li 3 tèks, men chak tèks yo nou pral twouve se yon otè diferan. E An konklizyon, nou pral wè èske lwa ki aboli yo, ebyen ki tip de lwa ke yo ye. Men, nou vle fè yon ti istorisite avan menm ke nou antre pou nou kapab fè lekti yo. Nou plis renmen fè lekti yo, men n ap di yon ti bagay pou zanmi nou yo ki anba live la kapab eseye konprann byen. E pa bliye, nan aprè te fin genyen e relasyon premye paran nou yo, paske Letènèl dèzame, dan sa sentete, ebyen, kant mesyedam yo pral dezobeyi, ebyen, peche a pral pran nesans, ebyen, sa k pral pase, relasyon ki te gen lèzimen avèk Kreyatè a te koupe otomatikman. Kounye a, se sa k fè, nan Jezikri, kounye a, nou pral twouve privilèj sa ke mesyedam yo te pèdi a. Kounye a, sa pral pèmèt, fòk Jezikri vin fèt chè kounye a pou kapab rachte nou de malediksyon. Men, nan lalwa, pa bliye, te genyen lè di kòmandman ke Letènèl te bay avèk pwòp men li. E san menm, bon, pou nou pa ta di, konsènan e enstitisyon sila yo, pa egzanp, genyen lemaryaj, genyen kreyasyon lòm, E ki lòt bagay ankò ke nou te kapab pale? Nou gen lè di kòmandman. Se avèk pwòp men Kreyatè a. Se pa yon bagay, se pa yon men sa fè non. Kant ou wè Letènèl dèzame, li pran inisyativ pou l fè yon bagay avèk pwòp men l, nou pa ka jwe avèk bagay sila yo. Nou pa ka jwe ansanm avèk yo. Kounye a, sa k pral pase? Byen ke nou konnen espektak e Sinayi a, kote Letènèl fin bay di kòmandman, men Letènèl te bay fin bay di kòmandman, frè Wilner, ebyen, se pou pèp la pa te dezobeyi. Ò, malgre pèp la genyen lè di kòmandman, kisa pèp la fè? Pèp la toujou ap dezobeyi Letènèl dèzame. Kounye a la, se sa k fè apot Pòl pral pale nan Galat chapitre 2, li pral di nan Galat chapitre 2, poukwa answit lalwa? Wè, li pale de answit. Si l pale de answit, se paske Letènèl te deja bay di kòmandman. Men kounye a, lwa sa ke pèp la vin genyen aprè, pral genyen yon ansanm de lwa ladan. Pral genyen lwa seremonyèl, pral genyen la lwa de la libète, pral genyen la lwa, yon ansanm de lwa ki genyen, men lwa sila yo, prensipalman pou sakrifis yo, ebyen, yo pral, kisa yo ta pral reprezante? Yo pral reprezante Jezikri, ki se antitip la, e sistèm sakrifisyèl la, ebyen, ki se tip la. Kidonk, se pa reyalite a, men reyalite a, ki kote nou pral twouve l? Nou pral twouve reyalite a nan Kris. E se pou rezon sa a, se yon etid, paske fòk nou fè Labib zanmi nou, pou nou kapab konprann byen kontèks yo, kan apot Pòl pral pale de lalwa aboli, ebyen, pou nou pa panse ke se lalwa de Dye, lè 10 kòmandman ke Letènèl te bay, ke nou dwe viv pa lwa sila yo, e frè nou, e frè Wilner. E nou byen kontan, frè Samuel de retou ansanm avèk nou. Wi, frè Samuel de retou. Ok. E m pa konnen si se ou k ap fè lèkti yo pou nou, n ap bay tèks yo. Si w ap fè lèkti yo pou nou. Nou pa gen pwoblèm, frè Charles. Ok. E zanmi nou yo, n ap envite yo, frè Wilner, pou yo kapab fè lèkti yo ansanm avèk nou. Kant nou bay pasaj yo, se pou yo make yo, epi fè lèkti yo yo menm tou pou yo kapab eseye wè avèk pwòp zye yo. Paske gen yon konpòteman lè Jwif de Bere e lè Jwif de Tesalonik. Yo di nou Jwif de Bere yo nan Ak chapit 17, le vèsè 11, yo di nou Jwif de Bere yo te gen yon santiman ki pli nòb. Ebyen, kant yo tande pawòl la, frè Wilner, kisa yo fè? Lè yo rive lakay yo, frè Wilner, yo egzamine pawòl la pou yo wè egzakteman pawòl ki t ap preche a, èske se laverite? Egzakteman. Se byen sa. N ap li Ak konbyen w di, frè Charles? E, non, e, alò, Ak la, se te, nou t ap pale de konpòteman de Jwif de Bere e Jwif de Tesalonik yo. W ap ale nan Galat chapitre 3 pou nou. Galat chapitre 3. Galat chapitre 3 vèsè? Le vèsè 10 a vèsè 11. Vèsè 10 ki di konsa. Galat chapitre 3 vèsè 10 ki di, Car tous ceux qui s'attachent aux œuvres Entènèt la bay pwoblèm e zanmi nou yo nou ka eskize nou, nou konnen kòman teknoloji a ye. N ap rekont, n ap fè lèkti ankò. Galat chapit 3 vèsè 10, li di, Car tous ceux qui s'attachent aux œuvres de la loi sont sous la malédiction, car il est écrit, Maudit, maudit est quiconque n'observe pas tout ce qui est écrit dans le livre de la loi et ne le met pas en pratique. Vèsè 11. Et que nul ne soit justifié devant Dieu par la loi, cela est évident, puisqu'il est dit, le juste vivra par la foi. Ok, mèsi. An nou kanpe la, sa se, ki moun k ap pale la? Se Pòl k ap pale la, wi. Kounye a, nou prale nan lòt deklarasyon. Egzakteman, sa se pawòl Pòl. Egzakteman. Nou prale nan lòt deklarasyon ke Pòl fè konsènan lalwa ankò, frè nou, frè Wilner. W ap prale nan Women chapitre 2 pou nou. Women. Vèsè 12 e 13. Women 2, vèsè 12 e 13 ki di, E 13. Tous ceux qui ont péché sans loi périront aussi sans la loi. Et tous ceux qui ont péché avec la loi seront jugés par la loi. N ap li ankò, Tous ceux qui ont péché sans la loi périront aussi sans la loi. Et tous ceux qui ont péché avec la loi seront jugés par la loi. Mèsi. E, men, sa se, ou wè deklarasyon moun k ap di ke lalwa aboli yo, frè Wilner. Men, se yon pwofesi, wi, ki akonpli sou yo. Apot Pyè di sa, wi, nan 2 Pyè 3. Si w vle li l, zanmi nou yo ka li l. Nan 2 Pyè 3, Pyè fè yon deklarasyon sou moun sa yo ki pral di ke, ebyen, gen yon seri de lèt yo pral di ki soti de apot Pòl. Pawòl sa yo, yo difisil pou konprann. Ki sa moun yo fè? Yo tòde sans yo. Men, se pou pwòp destriksyon yo. Labib deja di nou sa. Se yon pwofesi ke l ye, wi. Sa vle di, kant ou wè moun nan ap di lalwa aboli, èske w konprann, frè nou, frè Wilner? Se yon pwofesi ki akonpli sou li, li pa konprann sa. Alò, frè Charles, e apot Pyè, apot Pyè di sa, e nou pa sonje nan ki pasaj, li di pawòl apot Pòl yo, yo difisil a konprann. Wè, 2 Pyè 3, Pyè di sa, Pawòl apot Pòl yo, yo difisil a konprann, ebyen anpil moun tòde yo, yo ba yo pwòp, ebyen, sinifikasyon pa yo. Ok, mèsi. Ban m fini. Kounye a, èske Labib, sa se yon kesyon n ap poze a oditè yo, zanmi nou yo, èske Labib kontradiktwa, frè Wilner? Nan Galat, men Pòl di, Tout moun k ap obsève lèzèv de lalwa, yo sou malediksyon. Men, lè nou vini nan Women, ou vle di yon bagay? Non, wè, se sa m di, se, gen anpil moun ki ka konprann ke Bib la an kontradiksyon avèk tèt pa l menm. Paske gen vèsè, lè w li l, sa sanble ke yo, yon vèsè kont yon vèsè. E poutan, nil pa. Pa gen vèsè kont vèsè vrèman nan Bib la. Ya, egzakteman. Se sa k fè nou te di zanmi nou yo, Kan yo pral etidye Labib, e Labib mache avèk istwa, frè Wilner, ou bezwen konnen ki pwoblèm ki te poze, ki pwoblèm ki te poze. Pa egzanp, a pèp, e, a Galati, ki pwoblèm ki te poze? Pa bliye gen yon ansanm de Jwif ki te atache a kesyon lwa seremonyèl yo. Yo te kwè ke pou yon moun twouve sali a, ebyen, fòk yo aplike lèzèv de lalwa, pa egzanp, sistèm sakrifisyèl la, pa egzanp, e te gen sikonsizyon an. Jwif sa yo, yo te toujou atache, ebyen, apot Pòl pral rankontre yo a Galat. Kounye a, nèg sila yo, yo te toujou atache a kesyon sistèm sakrifisyèl la. Se rezon sa ki fè ke kounye a, Pòl pral di, ebyen, si nou dwe toujou pou nou kapab fè sakrifis yo, Jezi te mouri anven. Ò, pa lefèt ke reyalite sila yo, bagay sila yo, frè Wilner, se te tip la yo te ye, yo pa t reyalite a, nou pral twouve reyalite a nan Jezikri. Ebyen, depi Jezi vini, li mouri, ebyen, bagay sila yo, frè Wilner, nou pa gen nil rezon pou nou kapab obsève yo ankò, nou pa gen pou nou fè sakrifis. Èske w la? Kounye a, kisa nou dwe fè? Ebyen, nou dwe pou nou kapab obsève la lwa de Dye, lè di kòmandman, se li menm k ap mennen nou vè Kris. Si w ap di yon bagay, ou mèt di l, apre sa n a pase nan lòt, nan lòt vèsè a. Wè, se sa, e anpil moun. Alò, jiske la, gen anpil moun, yo konprann, yo konprann, yo di, 10 kòmandman Bondye a, 10 kòmandman Bondye a toujou la, sof ke gen yon grenn ladan ke ki pa an vigè ankò, ki vle di nou pa dwe obsève ankò. Pa egzanp, moun yo di, se nòmal, nou pa dwe vòlè, nou pa dwe tiye moun, nou pa dwe fè mansonj sou frè nou, nou pa dwe fè adiltè, nou pa dwe fè fònikasyon. Yo di tout kòmandman sa yo yo an vigè. Men lè rive sou katriyèm kòmandman an, byenke se pa sijè a sa jodi an, se pa le saba, men si n ap pale de la lwa de Dye, nou pa ka pa e mansyone le saba de Letènèl la, ki se katriyèm kòmandman an. Lè rive la, yo di kòmandman sa a li aboli. Li di, yo di ke kòmandman sa a, nou pa dwe obsève l ankò. Si toutfwa n ap obsève l, konnen nou sou lalwa. Se la le pwoblèm, se la ke yo pa kapab konprann. Men kòman ke yo kapab eksplike moun yo? Èske le saba, èske le saba pran nesans aprè Jezikri oubyen avan? Èske aprè Kris fin mouri? Oubyen tou èske avan? M ta renmen ke ou pote yon eklèsisman pou piblik lan konsènan ebyen grenn kòmandman an ki se katriyèm kòmandman kote yo di li aboli. Yo pa gen pwoblèm avèk tout lòt yo non, men sa a, yo di l aboli. Egzakteman. E mèsi. E se yon trè bèl entèvansyon, nou kontan, nou apresye entèvansyon sila a. E men, pa bliye, frè Wilner, e katriyèm kòmandman ki twouve l o kè dè di kòmandman, i gon rezon byen detèmine ki fè ke Satan pa dakò pou kòmandman sa li menm li egziste oubyen li obsève par le peuple de Dieu. Gon rezon byen detèmine. Nou pral chèche endis yo, frè Wilner. Nou pral chèche endis yo ki pèmèt ke Satan pa dakò. Kisa k rive? Pa bliye kesyon adorasyon an, ebyen, se yon sèl èt ke Letènèl dèzame li pataje adorasyon ansanm avèk li, se Jezi de Nazarèt. Se sèl èt sa ke l pataje adorasyon ansanm avèk li. Men, kounye a la, men pa bliye kant Lisifè li te anwo nan syèl la, li wè ke anj yo, ebyen, ap bese byen ba devan Kreyatè a, sa l pral di nan Ezayi chapit 14 la, Ezayi 28, zanmi nou yo kapab fè lekti yo, yo pral wè egzakteman Satan pral di, li pral mete twòn li pli wo ke Letènèl dèzame pou l kapab resevwa adorasyon. Se te sa Lisifè te vize, kesyon adorasyon an. Ebyen kounye a, men nan kreyasyon an, frè Wilner, gen yon bagay pou nou kapab mete aksan sou li. Kan Letènèl pral nan kreyasyon an, li pral travay pandan 6 jou. Men nan tout jou sila yo, si n ap gade deklarasyon ke Letènèl fè, lè l rive nan setyèm jou a, ebyen kisa l fè? Li di ke li beni l, li sanktifye l, li mete l apa. Ebyen, kesyon mizapa sa a, frè Wilner, li vle di bokou kesyon setyèm jou a, ki se katriyèm kòmandman, byenke se pa saba ke n ap trete la, men ou pa ka pale de lalwa de Dye san ke ou pa pale de katriyèm kòmandman, frè Wilner. Kounye a, ki pwoblèm ki poze, frè Wilner? Ya. Kounye a, ki pwoblèm ki poze? Kisa ki genyen nan katriyèm kòmandman an? Kisa l reprezante? Katriyèm kòmandman, frè Wilner, li reprezante kòm so Bondye a. Nou la? Sa sa vle di, kan nou adore Letènèl dèzame, ebyen nan setyèm jou a, sa vle di mwen menm ansanm avèk ou, nou rekonèt ke se èt sa ki kreye nou. Se li ki papa nou. E nou dwe genyen yon relasyon entim oubyen dirèk ansanm avèk li nan sen jou la, jou mizapa a, jou beni e jou li te sanktifye. Men, ki egzistans, ki kote saba pran nesans, frè Wilner? Repo sa a. Egzakteman, se la grande kesyon. Se la grande kesyon. Men, pa bliye, anj yo jwe pou bokou. Yo gen yon wòl ki ekstrèmman enpòtan nan kesyon adorasyon an. Èske w la? Ebyen, se depi anwo nan syèl la adorasyon kòmanse, frè Wilner. Men, kounye a, kan Letènèl li menm li pral, ebyen, fè entèvansyon li pou l kapab bay lè di kòmandman, ebyen, sa k pral rive? Men, premye bagay pou nou ta di, pou moun ki konn di ke saba se te pou jwif yo, men, an depi de kesyon poze a, fò nou ta di, ki nasyonalite Letènèl dèzame? Èske se jwif ke li ye? Paske li, li te travay pandan 6 jou, setyèm jou a, li repoze. Ò, li, Letènèl pa jwif, men li, li te antre nan repo sa. E Adan e Èv tou osi, yo pa te jwif. Èske w la? Men, yo te antre nan lojik la. Yo antre nan lojik la. Se rezon ki fè ke saba li menm, se yon bagay mwen menm ansanm avèk ou etanke imen, nou pa ka di egzistans saba a, paske li te, li egziste anwo nan syèl la, anj yo ap adore l, ebyen, pandan ke Letènèl vin revele l a lèzimen, ebyen, li vin bay kòmandman tou e sila a osi, kounye a la, ni mwen menm ni ou menm, nou pa gen lòt èt pou nou kapab adore, moun ke nou dwe pou nou kapab adore a, li rele Letènèl dèzame. E saba li pli gran ke lè jwif, e frè Wilner, li pli gran ke lè jwif. E nou te kapab di se yon enstitisyon ki trè ansyèn, le saba de Letènèl. Wè, nou kapab di le saba li pran nesans dè la kreyasyon. Dè la kreyasyon, e li pran nesans. E Dye, Dye le Pè li menm, li konnen nou antanke lòm, n ap bezwen repo. Se pa paske Bondye te fatige non, lè l te repoze setyèm jou a, li pa t fatige non. Se pou l te kab kite yon egzanp pou nou, nou menm, pou ke nou kapab travay 6 jou, e setyèm jou a pou nou repoze, pou ke nou kapab mete tout aktivite nou de kote, e pou nou mete jou sa a apa pou li, pou ke nou kapab adore l. E daprè Labib, nou wè se de bagay sa yo ke Bondye li menm, e li beni avèk pwòp men l, se le saba avèk le maryaj. Se de bèl enstitisyon ke Bondye li menm, li beni. Li beni. E nou kapab wè, e les 10 commandements de Dieu. Les 10 commandements de Dieu, nou wè Dye li menm li ekri l avèk pwòp men li. E nou, antanke lòm pechè, Bondye fè nou avèk pwòp men l, li fè yon ti boul labou, li fè nou. E alòske lè Bondye t ap fè tout lòt bagay yo, ki sa l fè? Li pale, e bagay yo vini a legzistans. Men nou, li ba nou anpil enpòtans, li fè nou siperyè avèk lòt bagay ke l kreye yo. Li pa pale non, men li fè nou avèk pwòp men li, avèk resanblans li, avèk imaj li. Se sa k fè nou menm antanke lòm, nou dwe gen anpil redevans anvè Dye Lepè sa a ki te kreye nou kòm kreyatè. Se sa k fè li rele le saba se le jou mémorial de la création. Amèn. E frè Samuel, bon, ta sanble se pwoblèm entènèt paske kote l ye a dèfwa li gen pwoblèm siyal, e entènèt li bay pwoblèm. Frè Samuel ale antouka. E n ap kontinye, n ap kontinye avèk sijè a. Nou kwè ke zanmi nou yo deja e trè e konprann byen premyè pati sa ki se lalwa. Zanmi yo konprann trè byen lalwa. Nou konnen vrèman lalwa, nou pa sou lalwa vrèman. Lalwa mozayik, lalwa seremonyèl. Lòske dans un premier temps, lè Kris potko vin mouri pou nou, lè nou peche, nou te gen pou ke nou ka pote yon bèt an sakrifis, pou ke nou ka jwenn padon pou peche nou yo. Men yon fwa ke Kris li menm li vin mouri, ebyen tout bagay sa yo fini, nou pa gen sakrifis sa yo pou nou fè ankò. Lè nou peche ankò, nou pa dwe ale kote yon moun pou mande padon pou peche, pou, dizon pou l padone peche nou, men koulye a nou menm nou kapab parèt, ebyen, pou ke nou kapab mande Bondye padon pou peche nou. Lalwa sa yo, yo anile, yo pa egziste ankò. La sikonsizyon, tout sa yo. Men, quand il s'agit de la loi de Dieu, ki se les 10 commandements de Dieu, sa yo toujou an vigè. Yo toujou an vigè. Nou pa kapab di katriyèm kòmandman li pa an vigè, nou pa dwe obsève l, men pa gen yonn ki rete, alò Labib di sa, ebyen, toutotan ke syèl avèk tè a pa pase, pa gen yon yota k ap soti nan 10 kòmandman Bondye a. Nou pa ka retire, nou pa ka mete. La loi de Dieu, la loi morale de Dieu, li an vigè, fòk nou dwe toujou obsève la loi de Dieu. Amen. Nou kwè nou deja fini avèk premyè pati. Alò, m pa konn si w ap ajoute. Wi, mwen vle ajoute yon bagay nan deklarasyon Pol fè a pèp Galat la. E ou ka kontinye fè lekti a pou nou. E nou pral moutre zanmi nou yo e diferans ki genyen antre la lwa de Dye, e yo menm yo pral ka fè diferans lan pa rapò a tèks sila yo nou pral fè yo li a, antre le livre de la loi et la loi de Dieu. Nou pral fè yo diferans, fè pou yo kapab fè diferans lan. E nan Galat, e nan Galat chapitre 3, w ap li vèsè 10 la pou nou. Galat 3 vèsè 10 ki di, La loi sont sous la malédiction, car il est écrit, vèsè 10, ok, vèsè 10 ki di, vèsè 10. Car tous ceux qui s'attachent aux œuvres de la loi sont sous la malédiction, car il est écrit, maudit est quiconque observe, maudit est quiconque n'observe pas tout ce qui est écrit dans le livre de la loi et ne le met pas en pratique. Frè Charles, lè nou li de vèsè sa yo, ta sanble vèsè sa yo yonn nan kont avèk lòt. M pa konn si w wè sa. Ok. Ta sanble yonn nan vèsè gen yonn ki kont lòt la. Ya, men diferans lan, frè Noisin. Diferans lan, nou pral fè, n pral fè zanmi nou yo fè diferans lan yo menm pa eksperyans yo. E lòt tèks w ap li pou nou, n apral retounen nan Galat la wi, e se jis pou zanmi nou yo kapab fè diferans lan. Nou prale nan Detewonòm oubyen Egzòd 32. Ou la, oubyen Detewonòm 9, vèsè 10 e 11. Swa ou pran Detewonòm nan oubyen ou pran Egzòd. Se paske se menm bagay la. Egzòd 32. Vèsè 16 a 19. Ok, Egzòd 32, vèsè 16. A 19. Ok, ki di, Les tables Egzòd 32 vèsè 16, les tables étaient l'ouvrage de Dieu et l'écriture était l'écriture de Dieu gravée sur les tables. Vèsè 17. Wi, ou mèt ale. Ok, vèsè 17. Josué entendit la voix du peuple qui poussait des cris et il dit à Moïse, il y a un cri de guerre dans le camp. Moïse répondit, ce n'est ni un cri de vainqueur, ni un cri de vaincu. Ce que j'entends, c'est la voix de gens qui chantent. Verset 19. Et comme il approchait du camp, il vit le veau et les danses. La colère de Moïse s'enflamma, il jeta de ses mains les tables et les brisait au pied de la montagne. Ok, mèsi. Sa, gen moun ki konn fè deklarasyon sa. Ou wè, diferans lan frè Wilner, nan Galat chapitre 3, nou wè ke yo di nou lwa sila yo, yo te ekri nan yon liv. Sa se diferans n ap fè pou zanmi nou yo wi. Lwa sila yo ki te genyen lwa seremonyèl yo, paske gen de rezon. Pa bliye, lwa ki te ekri nan liv sa frè Wilner, yo menm yo te genyen, se te malediksyon. Pa egzanp, si w ale pli devan, e kote Pòl pral di, Modi swa kikonk, sa vle di kèlkeswa moun ki dezobeyi paran l, moun sa, li dwe mouri. Ebyen, lwa sila yo, se te malediksyon ki te genyen nan yo. Èske w konprann? Se te sa. Malediksyon. Se sa k fè yo pale dans le livre de la loi. E nou pral wè kòman Moyiz te fè resevwa lwa sila yo. Kounye a, w ap li vèsè 19 la pou nou nan Galat chapit 3. Galat chapit 3, vèsè 19? Vèsè 19. Vèsè 19 ki di, Pourquoi donc la loi? Elle a été donnée ensuite à cause des transgressions, jusqu'à ce que vint la postérité et à qui la promesse avait été faite. Elle a été promulguée par des anges au moyen d'un médiateur. Or, Merci. le médiateur n'est pas prédicateur, n'est pas médiateur d'un seul, tandis que Dieu est un seul. Est un seul. Ok, mèsi frè Wilner. La nou sot li nan Egzòd, nou te wè yo te di nou louvraj la. Ekriti a, se ekriti Letènèl dèzame ki te ekri sou de tab de pyè yo. Men nou wè nan lòt lwa sa yo, yo di nou se te yon liv e se te anj ki t ap dikte Moyiz epi Moyiz t ap pran nòt. Kounye a la, frè Wilner, pa lefèt ke pawòl sila yo ki te gen malediksyon ki te ekri nan gwo liv sa yo, sistèm sakrifisyèl la, se te tip la ke yo te ye, men ki te reprezante Jezi ki ta pral vin mouri. Se sa k fè, ansanm de Jwif ki te twouve yo a Galat, yo te toujou atache a zèv sila yo ki gen dans le livre de la loi. Ebyen, se sa k fè Pòl pral di tout moun sa yo, y anba malediksyon. Ò, la Pòl pa pale de di kòmandman ki ekri sou de tab de pyè, ò, lwa sila yo, yo ekri nan yon liv. Se diferans sa pou zanmi nou yo kapab arive fè. Kan Pòl pral di lalwa aboli, Pòl pa pale de lwa ki te ekri sou de tab de pyè, ki te ekri avèk lè dwa de Dye. Men Pòl pral pale de ansanm de sakrifis ki ekri dans le livre de la loi. Se sa k fè yo rele l lalwa mozayik. Se Moyiz ki te ekri l nan yon gwo liv pandan anj yo t ap dikte Moyiz. Se diferans la pou nou kapab fè, frè nou, frè nou, e frè Wilner. Mwen panse frè Charles li klè, diferans la trè fasil pou moun yo kapab fè. E kan il s'agit de la loi de Dieu, la loi de Dieu, yo di nou ke Bondye menm ki ekri l, Bondye pa dikte Moyiz pou Moyiz ekri l non, Bondye menm ki ekri l avèk pwòp dwèt li. Sela ve di ke se yon bagay ki gen anpil enpòtans, yon bagay ki gen anpil valè devan zye de Dye. Men lalwa, lòt lwa ke Moyiz ekri a, sa a, li pa an vigè ankò. Yon fwa ke Kris li menm li fin vini, li mouri pou nou, sou le bwa an favè di Kalvè, lwa sa yo pa gen valè ankò. Se lalwa moral, ki se lwa de Dye a, se li menm ki gen valè pou ke nou kapab kontinye obsève. Amèn. Donk nou klè nan premye pati a, se te lalwa. Nou fin pale de premye pati a, se te lalwa. Byen ke frè nou Samuel ale, pwoblèm entènèt, nou konnen kòman teknoloji a ye, teknoloji a pafwa li bay anpil ti pwoblèm. Li bay anpil ti pwoblèm. Bon, mentenan frè Charles, nou sot pale anpil de lalwa, kisa lalwa ye, ki bò lalwa te pran nesans, e ki moun menm ki te bay lalwa a. Mentenan nou pral pale de lagras. Kisa gras la ye menm frè Charles? Kòman ke nou kapab defini mo gras la, e poukisa vin gen gras? Kòman ke nou kapab fè yon moun gras? Lè m fè yon moun gras, èske m kapab, èske lè yon moun fè m gras, èske m kapab toujou kontinye? Sètènman, lè yon moun fè m gras, se yon lwa ke m vyole. Byen, lè moun nan fin fè m gras la, èske m kapab toujou kontinye vyole lwa a, epi pou yo toujou ap fè m gras, fè m gras, fè m gras? Kòman ke ou kapab eksplike sa pou nou? Lagras. Mèsi, frè nou, frè Wilner. E alò, frè Wilner, gen yon bagay ki toujou monte nan entansyon mwen, e kant e m ap tan, e Labib pral pale de gras. Men, e kòmsi m toujou panse kòman ke m te ye deyò nan mond lan pandan m t ap fè tout sa ki pa bon. Ebyen, Jezi pral vini pou l fè m gras. Kounye a, m pral twouve m pami moun ki sove yo. Se yon gras. Men, kounye a, èske m kapab kontinye fè, èske m kapab kontinye fè sa m t ap fè deyò ankò? Non, m pa kapab. Pa lefètke Jezikri fè m gras, ebyen, sa pèmèt mwen kounye a pou m kapab fikse rega mwen, pou m kapab aplike, ebyen, kòmandman Bondye yo, pou m kapab obsève yo, paske lwa yo reprezante kòm yon miwa. E se sa k fè nou te di, san lwa, nou pa ka pale de gras. San lwa, pa gen gras, e san gras la, pa gen sali tou. Pa gen sali tou. E peche a pa egziste tou, frè nou, frè Wilner. Wi, paske san bagay sila yo, san lwa, san gras, peche a osi pa egziste si pa gen lwa. Èske nou konprann? Ebyen, se sa k fè ke gras la, gras la nan kondisyon ke mond lan te twouve l, aprè dezobeyisans lan, frè Wilner, ebyen, limanite te dwe, nou te ka di, aneyanti. Ebyen, dès la fondasyon di mond, ebyen, pa le fèt ke Letènèl dèzame, dan son gran amou enkomansurab, ebyen, li pral voye, e komite syèl la pral reyini, frè Wilner, ebyen, pou yo kapab twouve yon antidòt pou rezoud kesyon pwoblèm mond lan. Ebyen, lòt moun, èt ki pral deside, ebyen, pou l kapab vin mouri pou limanite, ki pa lòt èt, se Jezi de Nazarèt. Ebyen se gras sa, paske nou pa te merite l, lanmò sa frè Wilner, li te pwòp a mwen menm, li te pwòp a ou menm, ebyen kounye a la, Letènèl pral fè nou gras, chatiman ki te dwe tonbe sou nou, Jezi vini, li pran l, ebyen li mouri nan plas mwen menm ansanm avèk ou, se sak fè jodi a, nou pa ka viv dan la dezobeyisans, paske gen yon ilistrasyon ke nou toujou renmen bay, Gen yon predikatè, ebyen, e, alò, ki toujou ap preche. Men, misye te genyen pou l ale nan yon, nan yon predikasyon. Li pral preche. Kounye a, men, misye tèlman ap fè ekstra vitès. Kounye a, sa k pral rive? Yo pral bay misye yon kontravansyon. Nan kontravansyon yo bay misye a, frè Wilner, epi, bon, e, misye bay tout laverite. Li di ke, bon, e, se pa fot mwen, se paske mwen, lè a kontre mwen, ebyen, m ap prese pou m kapab rive paske mwen gen yon randevou. San ke li pa detoune, li dirèkteman li bay verite a, frè Wilner. Ebyen, kisa polisye a di? Polisye a di l konsa, oke, pa gen pwoblèm, ou konnen ou anfren lalwa. Ebyen, m fè w gras, pa lefèt ke ou eksplike ijans ke ou genyen, m fè w gras, mwen pa ba w tikè a, mwen pa ba w kontravansyon an, ou mèt ale, men li di l yon pwochèn fwa, si w rekòmanse, ebyen, m p ap padone w. Se pou demontre, frè Wilner, ebyen, gras ke Letènèl dèzame fè mwen menm ansanm avèk ou, gras la pa di pou nou kapab viv nan dezobeyisans. E pli devan nou pral wè sa, apot Pòl fè deklarasyon an. Nou pa dwe pou nou kapab viv nan dezobeyisans, nou dwe toujou rete, ebyen, pou nou kapab fè volonte Letènèl dèzame, frè Wilner. Gras la pa vle di se yon bagay ke w pa t merite, ebyen, yo fè w li, yo fè w gras la, yo padone w, kounye a, ou dwe toujou rete nan linye, ou dwe respekte prensip, ou dwe respekte lalwa, ebyen, sa pèmèt ke ou kapab viv pli lontan. Alò, frè Charles, mwen menm mwen toujou di sa, e dizon chak mwen priye m toujou di sa, a chak fwa ke m leve nan maten, m wè sa se yon gras imerite ke Bondye akòde avèk mwen. Paske gen anpil moun, gen anpil moun ki dòmi, ki pa leve, oubyen ki leve avèk yon maladi kèlkonk, men mwen, pechè ke m ye, Bondye fè m gras, mwen dòmi an byen epi m leve an byen, mwen sòti m al nan aktivite, mwen rantre an byen. Sa se yon gras. Se konsa ke nou kapab konsidere gras la vrèman, jan ke ou te sot eksplike l la. E sa ke nou kapab di tou, frè Charles, e konsènan lalwa, nou retounen sou lalwa ankò, nou retounen sou lalwa ankò, men, jan ke ou sot fè mansyon la, ou di lalwa reprezante kòm yon miwa. Kòm yon miwa, ki vle di, lè nou peche, lè nou peche, ebyen se lalwa ki fè ke nou konnen nou peche, tankou lè n al gade nan yon miwa, nou wè vizaj nou sal. Men èske miwa kapab retire sa ki nan vizaj nou an? Lalwa pa ka retire l. Nou konprann? Non. Lalwa pa ka retire l, sa nou al fè, n al pran savon, dlo pou nou lave l. Men poukisa nou dwe obsève lalwa? Èske lalwa jwe yon wòl enpòtan nan sove nou? Èske nou obsève lalwa pou ke nou kapab sove? Pou ki rezon menm nou obsève lalwa? Paske jan w sot di an la, si toutfwa lalwa li reprezante kòm yon miwa, A chak fwa ke m ap sòti, m toujou gad nan miwa pou m wè kòman vizaj mwen ye. Si vizaj mwen bon, si l pa bon, m al lave l. Men se pa miwa a k al lave l, se mwen menm menm k al lave l. Men poukisa ke nou bezwen obsève lalwa? Paske gen anpil moun ki toujou panse sa tou. Nou vle retire mit, nou vle pou retire mit sa pou anpil moun ki toujou panse l konsa. Yo gen anpil moun ki di yo obsève lalwa pou ke yo kapab sove. Men èske se vre? Nou ta vle gen anpil eklèsisman sou sa, frè Charles. Ok, merci beaucoup. Se yon trè, trè bèl entèvansyon. E, frè Wilner, kesyon sali a, nou pa ka twouve l nan okenn lòt bagay ankò, se sèlman nan Jezikri nou kapab twouve sali a. Sèlman, sèlman, sèlman nan Jezikri. Paske menm yon anj pa diy pou te kapab sove limanite. Kounye a la a, ann nou wè ki enpòtans ke lalwa genyen. Si Pòl di, e gen yon deklarasyon ke Pòl fè pou nou, e nan 1 Korentyen chapitre 15, le vèsè 56. Li l pou nou. 1 Korentyen 15 vèsè 56. Ok. 1 Korentyen 15 vèsè 56 ki di, L'aiguillon de la mort, c'est le péché, et la puissance du péché, et la puissance du péché, c'est la loi. L'aiguillon de la mort, c'est le péché, et la puissance du péché, c'est la loi. Merci. 57 osi? E non, 56 la sèlman. Alò, se pou demontre w gen pwisans lan peche, pwisans peche a frè Wilner, se la lwa de Dye, lè di kòmandman. Kounye a, ki wòl ke lalwa jwe nan lavi mwen menm ansanm avèk ou? Menm jan w te di a, ou te di yon bagay talè a, mwen renmen l. Ou di konsa ke, èske si vizaj la sal, èske miwa kapab retire Ebyen, e sa ki nan vizaj la? Ebyen, miwa pa kapab retire l. Miwa pa kapab retire l sètènman, frè Wilner. Men, kounye a, kisa w ka fè? Kounye a, ou menm ki wè vizaj la sal nan miwa a, miwa a pèmèt ke ou wè kounye a kisa w fè, gon efò pèsonèl pou fè. Menm jan w te di a, w ap al pran dlo, ebyen, ou lave vizaj la, oubyen ou pran bagay, ou esiye vizaj la. Sa ekstrèmman enpòtan. Ebyen, ki wòl lalwa? Lalwa tou osi, li defini peche a, kòm nou sot li talè a nan 1 Jan, nou te wè, ebyen, e lalwa, li menm, li di, men ki kote ou anfwen? Men ki kote ke ou tonbe? Kounye a, èske lalwa, èske lalwa ka pèmèt mwen ke m pa fè adiltè ankò? Non, li pa ka pèmèt mwen. Menm jan an, si miwa, Ebyen, pandan vizaj la sal, miwa pa ka retire salte a ki nan vizaj mwen. Kounye a, gen yon efò pèsonèl mwen dwe fè, frè Wilner. Si m te fè adiltè a, se lalwa ki di m anfwen yon lwa, m fè adiltè a. Kounye a, gen yon efò pèsonèl pou m fè tou. Ebyen, fòk mwen priye, fòk mwen priye kounye a, peche sa pou m pa al tonbe ladan ankò. Kounye a la, si mwen se yon moun, ebyen ki pral, ki toujou rete nan fè adiltè, pa egzanp, sa se yon egzanp kèlkonk ke nou pran. Si m toujou rete nan rete fè adiltè, ò, m konnen adiltè a se yon peche mòtèl ke li ye, ò si Jezi vini, èske m ap sove? Non, men pa gen plas pou adiltè anwo nan syèl la. Ebyen kounye a, se menm lwa sa ki di m pa dwe fè adiltè a, ebyen si m ap gade lwa sila yo, m ap obsève lwa sila yo, frè Wilner, ebyen sa ap pèmèt ke m sove. Paske nou pa obsève lwa yo pas pou lalwa sove nou, men nou obsève lalwa yo paske nou deja sove nan Jezikri. Se diferans lan sa. Amen. Frè Charles, mwen tèlman santi w ap byen pale la, frè Charles. E se Sentespri Bondye menm ki enspire nan ou pou ke ou kapab di pawòl sa yo. Amen, amen. Paske, frè Charles, gen anpil moun, gen anpil moun ki nan dout. Alò, se pa nan dout, non, gen anpil moun ki toujou kwè l konsa. Gen anpil moun ki toujou panse yo obsève la lwa de Dye pou ke yo kapab sove. Lwen de la, nou pa obsève la lwa de Dye pou nou sove, okontrè, nou obsève lwa Bondye yo paske nou deja sove. Se paske nou deja sove, ebyen lè nou deja sove, ebyen n ap wè, ebyen fòk nou obsève la lwa de Dye, fòk nou fè di byen, fòk nou fè anpil bagay ki pou fè Bondye plèzi. Paske gen anpil moun ki toujou panse l konsa vre. Se yo obsève lalwa pou yo ka sove. Nou konnen sèl ke sali a li vini sèlman pa Kris. Paske lalwa senpleman li fè nou wè peche nou. Lalwa reprezante kòm yon miwa, jan ke ou sot di an. Nan miwa a, nou wè vizaj nou sal, men miwa a pa ka retire peche a pou nou. Ebyen, lè nou wè peche a, sa nou fè? Miwa a montre nou peche nou, ebyen, n ale kote Sovè a ki se Jezikri, ebyen, pou ke l kapab lave nou de peche a, pou ke nou kapab vin kontinye viv avèk li. Kris. Amen. N ap avanse? Wè, nou kapab avanse, frè Charles, si w genyen lòt tèks toujou, nou kapab avanse. Ok. E kounye a, nou prale nan Jak, Jak, e Jak, e Jak premye, vèsè 23 a 25. Jak premye, 23 a 25. Wi. Jak premye, 23 a 25, li di, Car si quelqu'un écoute la parole et ne la met pas en pratique, il est semblable à un homme qui regarde dans un miroir son visage naturel et qui, après s'être regardé, s'en va et oublie aussitôt quel il était. Mais celui qui aura plongé les regards dans la loi parfaite, la loi de la liberté, et qui aura persévéré, n'étant pas un auditeur oublieux, mais se mettant à l'œuvre, celui-là sera heureux dans son activité. Jiska vèsè 25? 25, wi. Dakò. Ya. E, nou wè, alò nou poko te li tèks la. Pandansetan, nou, alò nou te antisipe, nou poko te li tèks la non, men ou te gentan antre dirèkteman nan bagay la. Èske w konprann? Men, an reyalite, frè Wilner, i gon bagay pou oditè yo, yo kapab eseye konprann. E tout sa ke n ap fè, tout moun k ap transgrese la lwa de Dye, kounye a sa k pral rive, jou jijman frè Wilner, e kèlkeswa kòmandman ou pyetine, kèlkeswa kòmandman ou vyole a, se li ou pral jije pa li. Fò oditè yo byen konprann sa ke nou pral di a. Ou la? Tout sa ke w ap fè, swa vizib oubyen nan tenèb, nan fènwa, ebyen, se yo ki pral jije w. Dayè, nou te li pou ou, Pòl di, moun ki kwè ki pa gen lalwa, frè Wilner, Li di moun sa yo, y ap jije san lwa. Kidonk, moun sa yo, se dirèk y ap prale nan lanfè, frè Wilner. Men moun ki konnen lwa yo egziste, pou mwen menm ansanm avè w, frè Wilner, ki konnen lalwa de Dye egziste, men malgre sa, n ap vyole lwa Bondye yo, ebyen, lwa ke nou vyole a, se pa li nou pral jije. Egzakteman. Yeah. Se pa lwa sa ke nou pral jije. E nou pral wè yon lòt deklarasyon ke e Pòl fè pou nou ankò nan Women, Women chapit 3 konsènan moun ki di se pa lagras, e nou sou lagras, e piske nou sou lagras, nou kapab fè nenpòt sa nou vle, ou konprann? Men, an reyalite, chak kontèks yo, zanmi nou yo, chak kontèks yo, ebyen, yo ekstrèmman enpòtan pou nou kapab konprann yo, pou nou kapab konprann chak kontèks yo kote Pòl li menm li pale e chak genyen siyifikasyon pa yo. Ok, le vèsè 31. Women chapit 3, Women 3, 31. Alò, si w jwenn li avan, frè Charles, ou mèt li l, paske mwen sa k pase Bib sa mwen. Ok, ok, mwen jwenn li. Women 3, vèsè 31. 31. Women 3, vèsè 31. Vèsè 30, frè Charles, oubyen 31? 31, 31. Ah. 31. Mwen m pa jwenn li la, non, ta sanble. Ebyen, ban m li l pou ou. Ban m li l. Ah, ok, mwen wè l. Sa k pase, li te jis anba nèt, ou va konprann. Ya, egzakteman. Women 3, vèsè 21, 31, li di, Anéantissons-nous donc la loi par la foi? Loin de là, au contraire, nous confirmons la loi. Ya. E se sa k fè ke, e si, pou zanmi nou yo, k ap di ke lalwa aboli. E sa k fè nou sot fè di, bon, kounye a frè Nwa, e frè Wilner, m manke di frè Nwazen. E alò, pa rapò a etid sa, frè Wilner, e nou kwè ke zanmi nou yo ki konn di ke lalwa aboli, pa rapò a sijè sa ki trete aprè midi a, Kounye a, zanmi nou yo, yo pral ka konprann egzakteman. Kounye a, menm si yon lòt moun, yon lòt lidè ta va di yo, oubyen yon evanjelis, oubyen yon pastè ta va di yo ke lalwa aboli. Men pa rapò a etid sa ki fèt aprè midi a sou chanèl sa a, nou kwè ke l ap, y ap bèl e byen kapab idantifye, ebyen, kan Labib ap di, e, oubyen nou te ka di Pòl ap di ke lalwa aboli, Men yo menm yo pral konprann ki tip de lwa ki aboli, se pa la lwa de Dye, se pa lè di kòmandman ki aboli. Paske pa rapò a tèks nou li pou yo, nou fè yo wè plizyè deklarasyon ke apote Pòl fè, ebyen chak kontèks yo, nou ba yo, nou ba yo eksplikasyon, nou kwè ke oditè nou yo, yo bèl e byen konprann, ebyen sans ke apote Pòl toujou pale swa a kominote e a Galat oubyen e a Women yo, e a Korent, wè, sa ekstrèmman enpòtan pou yo. Nou pa konn si w ap di yon bagay apre sa pou nou kapab avanse. Dakò. Alò, frè Charles, gen anpil moun ki toujou gen pwoblèm. Se lefè ke yo entèprete tèks yo an deyò de kontèks yo, frè Charles. Egzakteman, egzakteman. Depi moun nan tande yo pale de lalwa aboli, li pa konnen ki lwa, li pa konnen nan ki kontèks ke otè a pale, Ebyen se la le pwoblèm. Yo pa entèprete tèks yo, ebyen nan kontèks yo. Egzakteman. Se sa k konn bay anpil pwoblèm. E sa vin pèmèt ou pran nan kontèks. Wi, egzakteman. Wi. Sa se yon kontèks. Egzakteman. Ou vin tonbe nan kontèks. Paske depi ou dewoute de kontèks la, sa tèks la vle di, kounye a la, w ap pral vin tonbe nan, w ap vin tonbe nan, w ap tonbe nan pretèks. Alò se sa, se e pwoblèm sa ki genyen. Se pwoblèm sa ki genyen kan n ap etidye Labib, ebyen zanmi nou yo, alò se yon konsèy ke n ap ban nou. E ide prekonsi ke nou te genyen yo avan, avan nou li Bib la, se pou nou jete yo, mete yo de kote. E nou dwe priye pou Lespri de Dye kapab oryante nou, paske si nou deja gen yon pozisyon, ebyen nou pral etidye Labib, ebyen, se kòmsi nou lave men nou, lè nou fini, nou siye atè a ankò. Men se pou nou mete tout ide ke nou te genyen yo, yon chapit, jan w te konprann li an, ebyen, bliye kòman w te konprann li, bliye kòman e pastè w la te montre w li, bliye kòman lidè a te montre w li, kounye a di Letènèl, se pou w eksplike m, m pral li, se pou w ede m kapab konprann chapit ke m pral li a, e sa ekstrèmman enpòtan, e frè nou, frè Wilner. Wi, e sa konn bay pwoblèm tou, frè sa jan w mansyone a, ide prekonsi yo konn bay pwoblèm. Moun nan gentan kwè nan tèl bagay, menm si w al di l, montre l daprè labib, men kisa labib di, men kòman, men nan ki kontèks otè a pale, men li menm lefètke l te deja gen ide prekonsi an, sa gentan enkane nan espri l, pa gen anyen k ka retire l. Sa w wè l panse a, se sa. Se sa k toujou bay pwoblèm. Ya. E nou pral li ansanm avèk zanmi nou yo nan Sòm 119, vèsè 29, nou pral wè, e gras la li menm, se sa k fè yo endisosyab. Gras avèk lalwa, de bagay sila yo, yo marye. Menm jan w sot pran egzanp pou nou, te pale de kafe avèk lèt. Wè, se yon melanj omojèn, ebyen nou pa kapab di, Men lèt la, men kafe a, nou pral wè yo, yo marye ansanm. Sòm 119, le vèsè 29. Vèsè 29, e ki di, Éloigne de moi la voix du mensonge, et accorde-moi la grâce de suivre la loi. Éloigne de moi la voix du mensonge, et accorde-moi la grâce de suivre ta loi. Yo di se de bagay ki endisosyab. De mo sa yo, frè Charles, yo endisosyab. La loi avèk la grâce. La grâce. Nou pa konn si w ap ajoute yon bagay, si w ap di quelque chose. Alò, se nan vèsè 29 sa nou sot li a, se konsa ke l di, otè a di, Éloigne, éloigne-moi de la voix du mensonge. Yeah. Accorde-moi la grâce, pou fè m gras, epi pou ke m kapab suiv la loi, la loi de Dieu, la loi de l'Éternel. Ou konprann? Paske, si nou ta fè yon ti kòmantè, frè Wilner, paske, Vwa mansonj lan, pa bliye, mansonj lan, se yonn nan kòmandman yo ke ye. Se, e pa vre? Egzakteman. Se yonn nan kòmandman yo. Men, kounye a, an nou di, pa egzanp, pou moun k ap di ke la lwa de Dye aboli. Èske w konprann? Sa se yon pawòl mansonjè ke ye. Ò, tout moun k ap viv nan ide sa a, ebyen, ki kwè nan sa, ki kontinye, ebyen, ap transgrese la lwa de Dye, ebyen, moun sa yo, yo sou yon pant. Paske fò gen yon priz de konsyans pou ki fè, paske peche a, e, lalwa a, li defini peche a. Kounye a, kant li defini peche a, kounye a, ebyen, fòk mwen idantifye peche sa, ebyen, peche sa pou m pa kontinye fè l ankò. Ebyen, se lè sa a, gras la e lanmò Jezikri a, ebyen, kounye a, m pral vin kapab patisipe, ebyen, nan san Kris la ki te vèse a. Paske pa gen kenn moun k ap viv nan dezobeyisans, frè Wilner, k apral patisipe nan san Kris ki te vèse a. Kounye a la, kant Ebyen, mwen obsève kòmandman Bondye yo. Ebyen, kounye a, m pral benefisye de gras la. Kounye a, sa k pral rive kounye a? Kounye a, Letènèl pral konsidere mwen menm ansanm avèk ou kòm yon jis. Menm jan pou Noye, menm jan pou Job, menm jan pou Abraram, Letènèl te di yo, yo entèg, yo jis. Paske pou ki rezon? Se paske yo menm, yo te obsève lwa Bondye yo e Letènèl pral konsidere yo kòm jis. Egzakteman, egzakteman. E alò nou menm ki anba live la, nou menm ki ap asiste live la, e nou menm moun ki pral asiste live la osi, nou swete nou kapab pran ti tan, pran tan, pran tan pou ke nou kapab gade videyo a, pou ke nou kapab wè kisa Labib di osijè de la lwa e la gras. Jan ke nou sot di an, la lwa e la gras, de mo sa yo endisosyab, ki vle di, Se tankou yon lèt ke m pran mwen vide l nan kafe. Depi m fin vide lèt la nan kafe a, mwen pa ka separe kafe avèk lèt la ankò. Ki vle di pou gen lalwa, fòk gen gras. Nou sot wè trè byen kòman e Bondye li menm li aboli lwa seremonyèl yo, lwa mozayik yo, tout jan de lwa e ki te reprezante yon onb. Ebyen, yon fwa ke Kris li menm li vini, li vin mouri pou nou sou bwa enfam di Kalvè, nou pa gen dwa pou nou obsève lwa sa yo ankò. Lè nou peche, nou pa ka parèt devan yon sakrifikatè pou nou mande padon pou kapab padone peche nou. Men Kris li menm li vin mouri pou nou, nou vin gen aksè avèk le sali. Ebyen, li fè nou gras, nou dwe obsève les 10 commandements de Dieu. Les 10 commandements de Dieu, nou jwenn nan Egzòd, nou konnen l trè byen. Piga nou kite moun k ap di nou, ebyen, katriyèm kòmandman an li pa an vigè ankò. Paske Labib di, toutotan ke syèl avèk tè a pa pase, 10 kòmandman Bondye a, li p ap pase. Fòk nou fè anpil efò pou ke nou kapab efòse nou, pou ke nou kapab obeyi avèk pawòl Bondye. Nou pa dwe obeyi avèk pawòl lèzòm, ki se moun k ap twonpe nou avèk de pawòl e ki pa kab sove nou. Nou menm, fòk nou li Labib avèk anpil konpreyansyon pou ke nou kapab konprann kisa Labib di nou osijè de lalwa lagras. Frè Charles, m pa konnen si w gen yon dènye mo a di, nou remèsye w anpil pou tan w ke w bay pou ke ou kapab live avèk mwen jodi a. E nou kwè sa se pawòl Bondye a ke n ap preche. E gen anpil lòt moun ki pral gade live la, paske live la ap disponib sou chanèl la. Ou menm ki poko gade, ou ka gade pou ke ou kapab konprann Labib. E si w gen kesyon, pa gen pwoblèm, nou kapab poze kesyon e nou menm nou disponib pou ke nou kapab fè w reponn. Amèn. E nou vle fini avèk yon dènye tèks, frè nou frè Wilner, ki se 1 Pyè, chapit premye, le vèsè 2. 1 Pyè, chapit premye, le vèsè 2. 1 Pyè premye vèsè 2, e kote l di, et qui sont élus selon la prescience de Dieu le Père par la sanctification de l'Esprit, afin qu'ils deviennent obéissants et qu'ils participent à l'aspersion du sang de Jésus-Christ, que la grâce et la paix vous soient multipliées. Ok, merci beaucoup. Alò, nou wè ke kant moun, alò, tandans sa a, se yon tandans tou ki marye ansanm avèk, ebyen, moun yo k ap di ke yo sou la, yo sou lagras, lalwa de Dye aboli. Yo di san Jezi te koule. Yo di san Jezi te koule, frè nou frè Wilner. Men, la apot Pyè di, pa gen kenn moun k ap patisipe nan san Jezi ki te koule a oubyen benefisye san ki te vèse a san ke moun sila yo, yo pa mennen yon vi dobeyisans. Nou la? Sa vle di, fòk ou obeyisan, fòk ou obeyisan pou san sa egzakteman ou kapab benefisye de san Kris la ki te koule a. Pa gen pèsòn moun k ap viv nan dezobeyisans pou benefisye de san sa ki te koule. Alò plezi a, se pou mwen frè Wilner, Mwen kontan paske w te envite nou pou nou te kapab prezan ansanm avèk ou aprè midi a sou chanèl la. E nou remèsye tou osi tout zanmi nou yo ki anba live la. E menm ou menm ki pral gade live sila aprè, ebyen moman an se espas la li rezève. Ou menm ki gen yon kesyon pa rapò a jan ou te konprann ke la lwa de Dye aboli, ebyen moman sa a Nou disponib, nou la pou nou kapab reponn a kesyon ke ou genyen nan moman an. Nou kontan, ke Letènèl kapab beni nou.